Dechoukay! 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 Sa w fè la? Epa mwen pran kat la di dechoukay, bwa kale. Sa w fè ak bagay sa, Ti Koukou? Mwen pran kòm gwo etidyan nan katye a, ou konnen Ti Koukou, yo pran nou kòm egzanp nan katye a, ou la konnen dechoukay, bagay sal sa. Yon bagay ki retade peyi a zewo, Ti Koukou. Lè ta fè dechoukay, kisa w gen? Ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Lè m di dechoukay, m pa di pou n al dechouke byen ti malere menm jan avè m yo non. Lè m di dechoukay, se yon pote boure m mande pou nou fè sou lamizè, sou grangou ak lavi chè. Lè m di dechoukay, se tout sa yo, tout fòs fè nwè ki anpeche nou ini nou. Se yo menm m mande pou nou retire pami nou. Lè m di dechoukay, se pa rete la nan pwovens yo pou n ap barikade tèt an nou. Se pou nou monte Pòtoprens, pou n al anvayi Palè Nasyonal avèk laprimati, pou nou kapab retire nan tèt peyi a pakèt esklav a talan ke blan yo mete yo. Lè m di dechoukay, se pou n al retire 5% moun ki kenbe peyi sa an otaj la. Yo pa ka tiye nou tout, pèp ayisyen. Se swa Ayiti dous pou nou tout, oubyen li lanfè pou nou tout. Dechoukay! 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 Sa ki la?